Cheri m, kòman rankont ou an te ye avèk jenòm nan? Mwen pa janm wè jenòm nan non. Kisa epi l te rele w nan telefòn? Mwen pa janm wè l. Ou pa wè nèg la se yon blofè l ye? Non monchè, m sezi. Sa w di m nan la, m vrèman sezi wi paske li te rele w nan telefòn lè m t ap pale ansanm avèk ou an, li te di ke li bezwen wè w pou l rankontre tèl kote. M pa wè pou ki rezon ou pa janm wè l pou jiskensí. M poko janm wè l pou jis kounya. Bonswa medam. Bonswa. Lè m di nou bonswa medam nou pa vle reponn poukisa? Kòman nou pa reponn ou an? Kijan pou nou te reponn ou ankò la menm? Ou ka di nou? M ap di nou. Poukisa nou kanpe la nou de pou kò nou? Paske nou vle chita nou sèl. Li pa t ap enpòtan pou m te chita avè nou? Poko. Nou menm gason sa yo, depi nou wè de fi chita yon kote nou anvi chita. Pou ki rezon bezwen chita nan mitan nou? Nou pa bezwen gason ok. Nou aktive deja wi. De bèl bebe chita la. Mwen li t ap enpòtan m ta chita nan mitan nou. Ebyen ok, mèt chita atè a. Atè w ta vle m chita cheri? Ou di w vle chita avè nou, m di w chita atè a, w ap nan mitan la kounya. Ou pa asepte pou m chita nan mitan nou. Soufle tè a chita mesye. Kòm m wè se nan betiz n ap pase m. Nou pa asepte. M renmen wout la wi. Poko menm. De kisa w ye menm la? Mwen de bèl bebe kanpe. M ta jis renmen m ta gen youn nan nou menm. Pandan w wè de bèl bebe kanpe, pa bon poto limyè nou ye la nou ap chèche non. Kiyès ki poto limyè a mwen menm? Ou dwe konnen se yon poto limyè nou ye. Nou vin tann, n ap chèche. Non, m pa di sa. Si mwen se te yon poto limyè nou te, m pa t ap janm kanpe la, m ta pa pale avè nou ditou. Oo, m byen kontan ou konnen si nou te yon poto limyè ou t ap vin kanpe la. Ebyen, kòm nou pa yon poto limyè. Lè nou menm sa a, lè nou jwenn yon nèg k ap pale avè nou, n ap rejte l pou ti vakabon an la. Anmwey! Gade yon nèg! Gade ti mouda nèg la tou zo k ap prale. Gade yon zen, gade eta nèg la. Mezanmi. Epi, ou konn sa k pi mal ankò, li pa menm prezante menm. Bonswa medam. De bèl bebe chita, m ta pi sezi. Kote bèl. Ay Fabi, lè n ap mache konsa, n ap jwenn wi. Mache chèche pa konn dòmi san soupe non. Chak jou pede di m an nou mache, an nou mache, an nou mache. On lè n ap pran kontak ou tèt san kò. M pa ale w. Fò nou mache, sèlman pèmi mande, pèmi refis. Non, non, Fabi, mwen m p ap nan bagay sa ankò mwen menm non. Tèt chaje. Zanmi pa m, kijan w ye la depi avè m ak chak jou m pa janm wè nou nèg kote w te ye? Konnen nèg anfòm, nèg nan anpil aktivite ki fè w pa wè m konn sa m sou lan. M ka konprann sa se vre nèg, gon bagay ki rive m avan yè la nèg, sa rive m mal wi nèg. Lè m di w sa rive m mal, si w te la sa pa t ap pase konsa menm non nèg. Lage sa nan men m monchè, m ta anvi konnen tou. Kòman w anvi konnen, se kòm se zanman m ou ye, w ap mete m nan lari men m ap esplike w li, si w ap mete m nan lari m p ap di w li non. Men nou zanmi lontan, patnè ak patnè. Nou nan zòn nan ansanm nou leve fò m esplike w koze a. Pou m byen di w, yon ti dam m rankontre avè l. Pandan m rankontre avè l, m konsa pale ak ti dam nan. Pou m byen di w, m byen pase nan ti dam nan, m byen di w. Miray te tonbe tout bagay. Men nan otèl m mennen ti dam nan, lòbèy fèt. Men menm kontak a ti fanm nan m ka ba w, m di se zanman m ou ye bagay. Depi lontan nou zanmi, nou leve nan menm katye a. Ou konprann? Bèl bagay monchè. Ah dat nou pa wè sa, m tap pèdi yon gwo bèl pawòl konsa nèg. Anben sa wap fè, wap banm nimewo a menn. Enben pa gen pwoblèm, m konnen si m pa ba w li wap pran m pou gwo fòkè, ou konnen m pa fòkè bagay. Baz pa m, mèsi ok. Nou nan zòn nan ansanm nou leve, m pap lage w pa menm nèg. N ap wè ankò, kilè n ap wè? N ap wè ankò. Men, toujou kenbe kontak. Bagay cho non. Ok dakò, Bondye te ka voye yon lòt gason ban mwen la wi, li pap voye. N ap fouti rete la toujou. Men ok, pa gen pwoblèm. Bonswa, medam. Koko, Kote nou soti? Nan paradi, cheri. Y a pa la ke nou nan fen pa je non. Fò konnen chen lari a m ye. Lè nou tonbe nan lari a, se mwen k ap ranmase nou, wi. E pa je non. Fè figi nèg la lapin poze nou gade. Bon, non, sa k fè nou? Sa k fè nou? Sa Bondye nan syèl la, Bondye k fè w? Wi, Bondye k fè m, wi. Nou menm pou m mande sa k fè nou paske n ape poze nou. Bèl ti kreyati sa yo lè wè yo pa bezwen mande sa k fè yo non Bondye. Wi. An palan de sa, m renmen yonn tout bon vre wi. E w renmen? M w ap pale akèy pou wi. Ou mèt voye m devan. Ou konnen konsa m ye. Wi. E pa sa k mete Rad bagay la non. Lòt la m renmen pou koze a kay mwen tande. Sa wap gade fè sa la. Renmen mal ou. Ou fè fòt wi. M ap di pou m pa di ou fè fòt. M fè fòt? Wi. M pa fè fòt. Epi ou pa zanmi nou ye pa lakay pou mwen monchè. Ok m ap pa lakay pou. Ye. Wap ban m yon goute tou? Si m bon. Si m bon m ap ba w yon goute? Wi. Yes. Yes. Gade yon tenten, nou fout fè twòp simagri devan nou an, demaske nou la, gade figi yo. Yo di demaske nou la, m poko menm pale deja, m poko menm pale non. Pou m di jan. Pale sa n ap pale a pou nou tande, apre sa m di konsa, fout nou chak yon kalòt la. Jan kè w ap bat byen fò pou li, ou tande? Menm kè w ap bat. Sa n ap di a? E pa pale m ap pale la? E ede m. M pa konn sa pou m di, e pa ou ki pale pou mwen, m pa ou ki te di m vini la. Pou m byen di w ti cheri, misye di l renmen w li vle pou gen nan men w kòmsi se lè l ap keyi mang nan pye. Kòman l renmen m? Li konsa l renmen w anpil, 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 kè l ap bat fò. Kote l kanpe la kòmsi se lè l ap kenbe bouden nan lanmè wi. Men nou k renmen m la nan nou de a. E se li menm ki di m pou m eksprime w pou li. Men byen si w renmen m fon ti bo pou mwen nan pye m. Bo pou li nan pye pa mwen menm non, li ou menm li di wi. M pa konn anyen ba moun nan pye. Bobo pye m m ap renmen avè w. M pa konn ba moun nan pye pou m bay nan pye. Kounya la, konn sa m pral fè, m pral gade si w ka bo l nan pye. Wi, gade pou wè. Sèlman sèl bagay si w bay m ap fè yon blo, m ap goute fè la kòbay lòt jwa, m ap fè l di w. Vin ba l. Men mwen. Ou mèt bo l wi. M pa bay. Wa konn jwe ak ti mal? Mal sa mal wi, pyè sa pyè wi. M mèt bay. Reziye w monchè. Ban m di bagay poko. Reziye w se ou k bezwen nan de pla mwen. Pa ban m nan wè pla mwen m pa gen anyen ladan. Si m bay pou li, mete m fè jeran lakay la pou li. Jeran lakay la egare. M mèt bay. Mèsi! Poko pa pote mèsi, m bo deja. M bo deja. Ki moun w ap bo a? Madanm m. W ap bay tou? M ap bo. Enben, bay, bay yon renmen. Renmen? M pa vle pou l plenn wi. M ap bay. Li ka ban m kalòt. M fè Ou bezwen bo tou? M bezwen bo. Kòman w fè bezwen bo tou a? Wè men m gade m gade nan je Bondye byen fè kreyati sa wi. Gade! M wè m ap gade l. E pa ou cheri, e pa ou cheri. Ou konn tande de zanmi gen yon sèl fanm? Mwen byen di w, balo a mwen ta pale pou ou. M pa di w lè bon ou si ou ban m ti gout. Men se pa kounya pou m ba w. Non. Fè l, ba la kay pito fè l ba w yon siwo. Ok. Mwen nan mari retounen dèyè wi. Cheri, bonswa. M te di l bonswa deja, mwen di l ankò pi pa gen. Nou prale vit nou bezwen deplase la n ap fè yon bann espè. Cheri, pa di bon non, pa konsa. Ou pa di sa, li pa fè w anyen. M tèlman renmen w cheri, m bezwen pou m tounen wou, pou m sèkle w. Kounya la pou m byen di w, m menm jan lè m ap benyen nan sab lanmè, lè m ap voye sab sou do kò m. Pou m Ebyen bo l non, bo l, bo l bò figi. Woy! Kanpe la. Kanpe la. Bay bò figi. Mezanmi! Mwen ale, m ale. Bann vakabon sal yo. Yo bezwen fanm. Mèt la, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Deya, nou la menn, sa k ap fèt menn? Kòman mouv yo ye? Mèt la, ou konnen tout bagay anfòm. Senpleman ou konnen m te gen yon randevou avè w e kote w m ta prale la. Men Deya, atansyon, se pa fot mwen. Ou sonje depi kilè m te ba w randevou? M te menm di w, si w rive w pa wè m, tcheke sekretè m nan. Men m pa t gentan, mèt la, se sa k fè se nan lè sa m ap tcheke w. M panse ou pa t ko gentan fèmen, bon, m rankontre avè w nan wout. Ebyen, malerèzman Deya, sa m te kapab di w la, li twò ta pou ou, paske aktyèlman m fenk soti nan biwo a, menm sekretè m nan m gentan ale, bon, se taksi m prale la, m pral pran, paske machin mwen gate, e m pral pran taksi pou m ale la. Lè se yon lòt pwochèn fwa. Enben, mèt la, kilè w panse m ka retounen nan biwo a kote w, paske m bezwen w vrèman, mèt la, paske m bezwen mwayen an. Monchè, m p ap ba w manti, M pa menm la, m deja, m depoze 5000 dola pou ou nan yon anvlòp. M depoze pou ou, m di sekretè m nan kenpòt lè ou vini pou li ba w li. Ou konprann? Pou kòb la depoze la. Enben, pa gen pwoblèm non, mèt la, m ap pase demen si Bondye vle. Oubyen nan semèn nan kanmenm, m panse m ap jwenn li paske si l la, m panse fòk sekretè a ta ban mwen l. Bò kilè konsa ou ka ale Deya? M gen pou m pase bò midi. M pa konnen si biwo a ap ouvri nan lè sa yo. Lè midi se lè sekretè m nan toujou al manje, m pa konnen. E byen si m ka la. Si m la, w ap twouve m. Men si m pa la tou, nan lè midi, li toujou ap fè ti vire, ou konprann, li toujou pran brek lè l manje. Alò si w pa ta wè m tou, ou ka rele m. Ou gen nimewo m. Enben oke mèt la, mèsi davans, m pa rete non, men ou konnen ou sot travay. M pa gen pwoblèm non, m pa kenbe w twòp, enben m ap pase nan biwo a, m ap fè tout sa k depann de mwen. Ebyen, Deya se jan nou di a. E m pa gen pwoblèm, m ap espere w demen si Dye e ou ka pase nan aprè midi tande, a katrè. Wè, a katrè, n ap wè epi tout bagay ap òganize tande. Pa gen pwoblèm non. N ap wè tande. Sa va. Shit mesye! Jan m gen espwa mesye, jan m gen espwa mèt lan pou ban m kòb sa pou m al pale avèk fanm nan. M genlè p ap ka rive kote fanm nan non. Men kanmenm m ap rive sou fanm nan. Ban m ale. M pa konnen si m deranje w dèske ou t ap mache epi m kanpe w sou wout ou. Wi, ou deranje m. Men poukisa? Men yon bèl timoun tankou w ap mache, m pa wè sa pwoblèm dèske m ta anvi di w yon pawòl ki enpòtan. Mwen m se sa m ta renmen konnen. Ou jès wè m ap pase nan wout mwen, ou rele m, m ta renmen konnen kisa w bezwen. Silteplè, ou ka ban m 2 minit? Pa gen pwoblèm. Men avan, w ap rann mwen yon sèvis wi. Retire linèt la. Fò m wè avèk ki moun m ap pale, m pa wè zye w non. Non pwoblèm cheri. Ou wè kiyès? Ya, m wè kiyès. Ou pi bon konsa. Non pa m se Boy Fresh e ou menm? Mwen m se Naïka. Anchante Naïka. Un plaisir. Bon, m vrèman apresye de jan w t ap mache talè a ki fè m rete w sou wout ou. Ou kapab di m sa k fè w bèl konsa? Sa k fè m bèl konsa? Wi. Ou ta renmen konnen? Wi. Bondye? Ah, anben genlè Bondye te bliye m. Kòman l te bliye w la? Paske yon bèl kreyati konsa, m pap janm konnen si gen yon Ayisyèn ki konsa. Vrèman? Mèsi, m apresye sa. Men m pa konnen si sa pwoblèm, si ke nou ta rive fè yon bon ti zanmi. Yon bon ti zanmi? Stop. Ou te mande m 2 minit talè a, pa vre? M kwè 2 minit la gentan pase wi. Oh shit!